Disposition de l'article 246 du CIC 8 a 3 mettre mandat, le doyen du tribunal criminel a expliqué aux accusés ce qui est contenu dans l'acte d'accusation, tout en leur disant: voilà de quoi vous êtes accusés. Vous allez entendre des charges qui seront produites contre vous. Après avoir consulté les parties, après avoir consulté les conclusions sur la non-comparution de deux des huit témoins, le juge doyen a décidé d'auditionner les témoins présents à la barre, tout en se réservant le droit d'auditionner les deux témoins qui n'ont pas comparu, au cas où ces derniers arriveraient à se présenter avant la fermeture des débats particuliers, conformément à la loi. Sur instruction du juge doyen, M. Duchamp a emmené les autres témoins au greffe du tribunal en vue de faciliter l'audition de Robert Moscosso en premier. Ayant prêté le serment requis par la loi, Robert Moscosso a été auditionné comme témoin en présence des parties, dont les trois accusés. Robert Moscosso a expliqué que ses enfants Coralie et Nicolas Moscosso ont été enlevés dans la soirée du 16 octobre 2012 sur la route de Donk, se yon ide de anbyans de pwosè sa, ke yon odyans piblik ki fèt sou vèdik pwosè Clifford Brandt et consorts. Nou pran nou Mergena, e Exalus Mergena ki li menm t ap swiv pou nou. E Exalus, kisa w ka di nou nan moman sa, èske pwosè ap kontinye? Wi, jisteman, Jacquelin, donk nou toujou nan tribinal kriminèl Gonayiv lan, pwosè a, donk si w vle, odyans piblik sa a, li kontinye ap dewoule. Kote m ta di prezidan tribinal lan, mèt Denis Pierre Michel, donk li pran anviwon 8 mwa pou li li desizyon sa jodi a, byenke desizyon an poko sòti efektivman, piske jan m di w, donk se yon desizyon ki gen ladan li, Jacquelin, 72 paj ki ekri recto verso, ok, devan dèyè, e anpil moun nan tribinal lan donk ap plenyen lefètke, donk, prezidan tribinal lan, li menm, li ekri bagay yo alamen, jisteman, ou konnen se yon fason pou desizyon an li menm li pa t flite. Donk, se li menm sèlman ki konnen kisa desizyon an ye. Donk, desizyon nou di w l ap li aktyèlman, e sa ap fèt an prezans 4 akize yo, ki se Clifford H. Brandt, se Carlo Nercomé, ak tout avoka yo, donk, ki prezan nan tribinal lan. Genyen egalman reprezantan ministè piblik yo, ki se komisè gouvènman an, avèk yon sibtiti komisè ki la, jan n di w, ki reprezante ministè piblik. Epi genyen, donk, avoka Edner Comé yo, donk, ki la egalman, donk, yo menm, y ap asiste odyans piblik sa a, kote akize yo menm, yo pral fikse sou sò yo. Donk, jan n di w, donk, se yon odyans k ap dewoule, e gran absan yo se lafanmi Moscosso, donk se yo menm sèlman ki pa prezan nan tribinal kriminèl Gonayiv la la. Donk 72 paj dokiman an genyen ladan li, e pou lenstan, donk prezidan biwo tribinal kriminèl lan li sou 30èm paj lan, Jacquelin Belizaire, donk w ap konprann ke se yon lekti ki ka dire tout rès sware a, donk avan moun konnen efektivman, donk kisa ki sòti kòm sò pou 4 mesye sa yo ki akize nan anlèvman ki te fèt sou timoun Robert. Exalus Mergena, donk 72 paj, enben yo nan 30èm paj, donk yo gen yon bon wout ankò pou yo fè. Donk mèsi dèske w rete sou plas pou swiv rès dewoulman pwosè a. N ap rete toujou nan peyi Dayiti nan yon rankont ak laprès responsab yo nan ministè edikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl, pami yo minis Pierre Josué Agénor Cadet, enben yo pote presizyon sou kalandriye eskolè remanye 2019-2020 pou konble jou timoun yo te pèdi akoz plizyè mwa peyi lòk. Yon repòtaj Masiado Vilmé depi Pòtoprens. Lojikman, nan domèn edikasyon, pou w kapab konble yon ane eskolè, ou bezwen nòmalman 180 a 200 jou de klas. Sepandan, an peryòd de kriz, ou kapab bezwen 120 a 140 jou de klas pou kouvri yon ane eskolè avèk yon pwogram a. 47 jou timoun lekòl yo gen pou pase nan klas, daprè sa ki ekri nan kalandriye eskolè 2019-2020 remanye a. Yon nonb jou ki enferyè ak kalandriye avan an ki te konte 189 jou klas. Yon sitiyasyon ki fè swit ak tibilans politik peyi a te konnen pandan anviwon 2 mwa ki te lakòz plizyè pòt etablisman eskolè fèmen. Tout lekòl ki t ap fonksyone depi 9 septanm ki pa t janm kanpe yo, y ap toujou kontinye travay. Paske gen anpil nan yo ki deja fè kontwòl 1. Yo gentan fè egzamen deja. Men tout kote ki te afekte yo, ebyen se yo menm ki pral aplike alalèt kalandriye remanye sa a. Sepandan gen kèk dat ki rete imodifyab nan kalandriye remanye sila, toutfwa gen yon gwo rekil ki fèt nan dat ki prevwa pou egzamen ofisyèl yo. 17 au 21 février 2020, Première section bac permanent. De nevyèm ane, l ap fèt du 29 juin au 1er juillet 2020. Pou ENI, École normale d'instituteurs, l ap fèt du 29 juin au 3 juillet. Centre d'éducation familiale, l ap fèt du 29 juin au 3 juillet 2020 tou. Pou fin d'études secondaires, l ap fèt du 13 au 17 juillet 2020. Pou fòmasyon teknik e pwofesyonèl, l ap fèt du 27 juillet au 27 août 2020. N ap soulinye pou nou di, daprè konsta nou fè nan diferan katye popilè zòn metwopolitèn Pòtoprens lan, tankou Belè ak Lasalin, nou remake gen anpil etablisman eskolè piblik tankou prive ki poko kapab louvri pòt yo nòmalman parapò ak zak banditis ki ap renye nan katye sila yo depi anviwon 2 mwa. Mwen se Masiado Vilmé Pòtoprens pou Lavwadlamerik. Mèsi Masiado. Yonn nan pwen ki toujou ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti nan mitan gwo kriz peyi a toujou twouve l se kesyon enèji a e prezidan Jovenel Moïse li menm li di ke l pran angajman pou l pote anpil refòm nan kesyon enèji nan peyi a e semèn sa li te fè Gwav e nan vil Okay, ann swiv. 8 jeneratris yo pral limen ni Okay ni Tigwav, ki te koute Leta ayisyen chak mwa 2 milyon dola, yo tout nèt koute la pou achte yo 2 milyon 300 mil dola. Tigwav, ki gen 6 megawat enstale, se sèlman 1,5 megawat li resevwa. Jodi a, n ap voye 4 megawat Tigwav. Sa vle di Tigwav ap pral resevwa 4 jeneratris nèf. Jeneratris sa yo ke n ap voye Okay avèk Tigwav, Dèlko sa yo, fò n pa bliye sa, s on operasyon pwovizwa. Se pa de jeneratris ki pral la pou rete vitam aeternam, paske pa bliye n ap fè yon refòm nan sektè enèji a. E refòm nan klè, li di kisa? Gen 4 matris, dizon 5 matris enèjetik ke n priyorize. Sa, matris enèjetik lan, anfèt, li pral itilize gaz natirèl, enèji solè, enèji ewolyèn, byomas. Sa vle di, jeneratris sa yo k ap pati a la, se sa granmoun rele yon boukannen pou tann bouyi. Santral ki pral mache o gaz natirèl Okay, pou mete santral Tigwav, pou enstale sistèm solè a pou fè maryaj la. Anvan sa, nou pa ka kite moun Tigwav avèk moun Okay ak moun Miragwàn nan fè nwa. Pa gen pèsonn ki ka bloke m sou wout sa. Moun Tigwav, moun Miragwàn, moun Okay, veye afè nou. Jeneratris yo se pou nou yo ye. Pa gen afè 2 milyon dola ankò. Sa vle di mèt jeneratris ki gen Tigwav, ki gen Okay yo, kòmanse chèche pou antre avè yo. Leta pa nan se zafè moun. Pran afè w pou antre, pou edh antre ak pa l. Paske jodi an, Tigwav avèk Okay, 2 santral sa yo, se pou edh yo ye. Sa vle di yo pou Leta. Sa vle di se Leta ki ap Tigwav, se Leta ki ap Okay, k ap la pou bay limyè. Pa gen posiblite 2 milyon dola ankò. Mentnan se lajan n ap bezwen pou n achte yo. M di nou ankò, kenbe kalm nou. Kenbe tèt nou frèt pou n wè kiyès ki vle mennen nou sou bon chemen an. Sa vle di, gen 2 chemen. Gen chemen limyè a, gen chemen fènwa a. Se nou menm pèp la k ap chwazi, paske ti rès la, se pou nou. Se te prezidan Jovenel Moïse ki li menm t ap pale de plizyè jeneratris ke yo voye nan Tigwav e nan Okay. E nan Okay nou konnen ke gen reyaksyon depaman sou kesyon sa. Gen moun ki byen akeyi jeneratris yo, gen moun ki kwè ke prezidan li menm se yon fason ke l ap amadwe popilasyon an. Eben se reyaksyon sa ki te soti nan vil Okay. Daprè konsta nou fè nan diferan katye popilè zòn metwopolitèn Pòtoprens lan, tankou Belè ak Lasalin, nou remake gen anpil etablisman eskolè piblik tankou prive ki poko kapab louvri pòt yo nòmalman parapò ak zak banditis ki ap renye nan katye sila yo depi anviwon 2 mwa. Mwen se Masiado Vilmé Pòtoprens pou Lavwadlamerik. Mèsi Masiado. Yonn nan pwen ki toujou ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti nan mitan gwo kriz peyi a toujou twouve l se kesyon enèji a e prezidan Jovenel Moïse li menm li di ke l pran angajman pou l pote anpil refòm nan kesyon enèji nan peyi a e semèn sa li te fè Gwav e nan vil Okay, ann swiv. 8 jeneratris yo pral limen ni Okay ni Tigwav, ki te koute Leta ayisyen chak mwa 2 milyon dola, yo tout nèt koute la pou achte yo 2 milyon 300 mil dola. Tigwav, ki gen 6 megawat enstale, se sèlman 1,5 megawat li resevwa. Jodi a, n ap voye 4 megawat Tigwav. Sa vle di Tigwav ap pral resevwa 4 jeneratris nèf. Jeneratris sa yo ke n ap voye Okay avèk Tigwav, Dèlko sa yo, fò n pa bliye sa, s on operasyon pwovizwa. Se pa de jeneratris ki pral la pou rete vitam aeternam, paske pa bliye n ap fè yon refòm nan sektè enèji a. E refòm nan klè, li di kisa? Gen 4 matris, dizon 5 matris enèjetik ke n priyorize. Sa, matris enèjetik yo, anfèt, li pral itilize gaz natirèl, enèji solè, enèji ewolyèn, byomas. Sa vle di, jeneratris sa yo k ap pati a la, se sa granmoun rele yon boukannen pou tann bouyi. Santral ki pral mache o gaz natirèl Okay, pou mete santral Tigwav, pou enstale sistèm solè a pou fè maryaj la. Anvan sa, nou pa ka kite moun Tigwav avèk moun Okay ak moun Miragwàn nan fè nwa. Pa gen pèsonn ki ka bloke m sou wout sa. Moun Tigwav, moun Miragwàn, moun Okay, veye afè nou. Jeneratris yo se pou nou yo ye. Pa gen afè 2 milyon dola ankò. Sa vle di mèt jeneratris ki gen Tigwav, ki gen Okay yo, kòmanse chèche pou antrave yo. Leta pa nan se zafè moun. Pran afè w pou antre, pou edh antre ak pa l. Paske jodi an, Tigwav avèk Okay, 2 santral sa yo, se pou edh yo ye. Sa vle di yo pou Leta. Sa vle di se Leta ki ap Tigwav, se Leta ki ap Okay, k ap la pou bay limyè. Pa gen posiblite 2 milyon dola ankò. Mentnan se lajan n ap bezwen pou n jeneratris yo. M di nou ankò kenbe kalm nou. Kenbe tèt nou frèt pou n wè kiyès ki vle mennen nou sou bon chemen an. Sa vle di, gen 2 chemen. Gen chemen limyè a, gen chemen fènwa a. Se nou menm pèp la k ap chwazi, paske ti rès la, se pou nou. Se te prezidan Jovenel Moïse ki li menm t ap pale de plizyè jeneratris ke yo voye nan Tigwav e nan Okay. E nan Okay nou konnen ke gen reyaksyon depaman sou kesyon sa. Gen moun ki byen akeyi jeneratris yo, gen moun ki kwè ke prezidan li menm se yon fason ke l ap amadwe popilasyon an. Eben se reyaksyon sa ki te soti nan vil Okay.